Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte nou yo sou rezo a. Kote jodi a la mezanmi nou konfime kote Kenyan yo fè bwa kale pou Izo mezanmi, kote Kenyan yo tap mennen direktè polis la ale lakay li mezanmi. Ekip Izo a li menm ki te pran lari, li pat panse si nèg sa yo te nan lari mezanmi. Bandi tonbe tankou grenn mayi an Ayiti mezanmi, nou deja konnen nèg sa yo. Jou 4 la mal bat pou yo mezanmi, nou deja konnen lapolis ap fè gòl sou bandi sa yo, nou deja konnen e pa chak tan e bandi k pou ap fè gòl sou lapolis mezanmi, nou deja konnen nèg sa yo se nèg ki gen vye pwen sal sou yo, nou deja konnen lapolis mezanmi, nou mèt tande bandi a te sal te ye mezanmi, lè jou bandi a rive pou l mouri mezanmi, nou deja konnen lapolis yo mezanmi ap fè anpil gòl sou bandi mezanmi, nou deja konnen komisè Muscadin an Ayiti mezanmi, nou deja konnen moman sa la se komisè Muscadin kap fè anpil fwape bandi an Ayiti mezanmi, nou deja konnen Ayiti mezanmi jou an jou bagay yo ap konplike an Ayiti mezanmi, nou deja konnen kote nou wè jodi a la tou kote nou wè vòlò k rele Babekyou a mezanmi tap pale sou rezo a tou mezanmi, nou konnen chak jou Babekyou moute e Babekyou li menm lèl moute sou rezo kòmanse pale, Babekyou tou site ki jou l ye pou moun pa di konsa se fo videyo moun ap poste sou rezo a mezanmi, nou deja konnen yon moun ki moute sou chanèl sa pa bliye abòne, pa bliye ede nou pataje mezanmi, kote nou wè nan moman sa nap pale la gen. Nou pa pral tande bri Izo nan moman sa la paske Kenya yo vide bal sou ekip nèg sa yo jodi a la mezanmi, nou deja konnen e si nou bezwen konnen plis nouvèl mezanmi e nap jwenn li pita sou chanèl sa, nou deja konnen chanèl sa nou fè anpil bon nouvèl sou li mezanmi, nou deja konnen chanèl sa nan moman sa la nap fè anpil fwape e yon moun.